Nan Repiblik Dominikèn, majistra vil Santiago a, li bay tout Ayisyen ki pa gen papye yo yon delè de 5 jou pou yo kite vil la. Pou Ayisyen yo degaje yo retounen lakay yo. Humm! Konsènan 2 fòs miltinasyonal la, peyi Kenya deja prè pou l deplwaye anviwon 600 polisyè kenyan nan peyi Dayiti. Yon lòt kote, madam mesye, peyi Nijerya anonse ke yo refize vann petwòl yo nan lajan ameriken an. Prezidan peyi Ikrèn nan, ki se Zelensky, li rive anile rankont li te genyen avèk sekretè jeneral Loni an, ki se Antonio Guterres, aprè patisipasyon l nan somè BRICS ki t ap fèt nan peyi Larisi. Èske se paske l vin konsidere Antonio Guterres kòm yon èdmi pou li? Madam, mesye, m envite w chita. E nan dènye sondaj nan kous eleksyon prezidansyèl nan peyi Lèzetazini Damerik, 5 novanm 2024 la, Donald Trump rive devanse Kamala Harris de 3,0 pwen avèk 47,8 pousan avèk 47,5 pousan. Hum! Sa peut arriver, madam, mesye. Donald Trump gen kèk eta li pa vrèman fò nan yo. Sepandan gen plizyè eta nan peyi Lèzetazini Damerik Donald Trump vrèman fò. Madam, mesye, m envite w chita. Mwen pral kapab ba w plis detay e pataje avèk ou lòt enfòmasyon. M ap raple w ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo anpil. Madam, mesye, jan m te anonse w sa, nan peyi Repiblik Dominikèn, mè ou majistra vil Santiago a rive mete yon nòt deyò jedi ki te 24 oktòb 2024 la, kote l fè konnen tout Ayisyen ki pa gen papye, li mande pou yo kite vil la, retounen lakay yo nan peyi Dayiti. E m ap raple w madam mesye, yonn nan mechanste y ap fè Ayisyen yo lòt bò a, menm Ayisyen ki fèt nan tè Repiblik Dominikèn nan, ebyen yo pran papye yo, yo chire papye yo, yo kase cedoula yo, sa vle di yo vin pa fè pati de tè Repiblik Dominikèn nan, yo vin ilegal. Ebyen otomatikman ou pa gen cedoula, ou pa gen papye, ebyen ou vin ilegal, y ap depòte w. E li vrèman di pou yo ta voye w nan peyi Dayiti, sepandan menm lang kreyòl la ou pa ka pale. Ou pa bezwen sezi, nan ane k sot pase yo la, peyi Bahamas te rive depòte yon Ayisyen. Sa w tande a madam mesye, menm kreyòl li pa ka pale. Franchman l pa konnen kote l tonbe, lè l rive nan èpòt la, an verite l pa vle desann. Bon, lè w depòte yon moun konsa, poukisa w depòte l? Hum, koze yo anpil. Madam, mesye, peyi Kenya deja prè pou l kapab deplwaye anviwon 600 polisyè kenyan nan peyi Dayiti. E m ap raple w, nan jou ki sot pase yo la, PM Garry Conille t ale nan peyi Kenya, yo t al negosye pou polisyè yo kapab vini mete sou polisye kenyan ki te deja la. Ki enpòtans polisyè kenyan yo pral gen la nan peyi Dayiti? Sepandan, deja gen plizyè polisye kenyan ki la. Finalman pa prèske gen anyen ki serye y ap regle. Poukisa se 600 polisyè kenyan y ap anvwaye nan peyi Dayiti? Humm, koze yo anpil. Yon lòt kote madam mesye, Zelensky prezidan peyi Ikrèn nan, li rive anile yon rankont li te genyen avèk sekretè Loni an ki se Antonio Guterres aprè l fin patisipe nan somè BRICS ki t ap fèt nan peyi Larisi. Tandis que, madam, mesye, le secrétaire général de l'ONU, Antonio Guterres, a soutenu dans sa rencontre avec Poutine que livraison russe de l'Ukraine est une violation du droit international. Ebyen aprè somè a ki tèmine 24 oktòb la, ebyen Prezidan Zelensky pa wè sekretè jeneral l'ONU an de bòn èy. Peyi Nijerya, madam, mesye, li rive anonse ke li refize vann petwòl li a nan lajan ameriken an. Nijerya se yonn nan pi gwo ekspòtatè nan mond lan e nan lò nwa. Li anonse li refize vann petwòl brit li a nan dola ameriken an. Otorite peyi Nijerya yo, aprè yo fin konsidere eksperyans yo ki te vrèman resan ak lòt peyi yo, yo deside entwodui pèmanan obligatwa pou idwokabi an nan lajan nasyonal la oubyen nan monnen lakay yo. La CPU pral kapab pini peyi Mongoli pou paske l refize arete Prezidan Putin, selon The Washington Post. Le journal écrit que la Cour pénale internationale a envoyé le cas de Mongolie aux pays membres du Statut de Rome, qui ont refusé de détenir et de remettre au tribunal le président russe lors de sa visite. La Mongolie n'a pas accédé à la demande de coopération avec la Cour, ce qui est contraire aux dispositions du Statut de Rome. Compte tenu de la gravité du refus de la Mongolie de coopérer avec le tribunal, la Chambre a estimé nécessaire de renvoyer cette question à l'Assemblée des États parties, a déclaré le tribunal dans un communiqué. Ki peyi, madam, mesye, ki pral pran chans pou l ta kapab arete Poutine, komèt yon erè konsa? Ebyen, madam, mesye, bagay yo pa piti. Nan dènye sondaj nan kous eleksyon prezidansyèl nan peyi Lèzetazini Damerik pou 5 novanm 2024 la, Donald Trump rive devanse Kamala Harris de 3,0 pwen avèk 47,8 pousan, avèk 47,5 pousan nan entansyon vòt yo. Men nan echèl nasyonal la, Kamala Harris est légèrement en tête avèk 48,21 pousan kont 46,37 pousan pou Trump. E selon plizyè analiz, madam, mesye, Donald Trump genyen 57 pousan chans pou l kapab genyen, selon Les Marchés de Paris. Dènyè enfòmasyon, madam, mesye, selon pòtpawòl konstriksyon kanal Rivyè Masak la, Wideline Pierre, li fè konnen antèman bòs Miloury Silfra ap chante mèkredi 30 oktòb k ap vini la, nan Sant Kiltirèl Wanament lan. Ap gen yon veye de priyè k ap fèt nan Sant Kiltirèl madi 29 oktòb 2024 la. Mèsi madam mesye, rete konekte avèk paj la, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.